Men malerezman, yon jou swa, papa m vin leve m, li vin di m degaje w, chèche aranje valiz ou, paske nou pap ka rete, bandi anvayi nou. Akoz de sa, lekòl m te oblije fèmen, m te vin pa ka al lekòl ankò, e malerezman m te vin pèdi rès ane lekòl la. M ka di m pa t fin boukle klas NS3 mwen. Jodi a nou avèk Kessica Brévil ki se youn pami loreya nasyonal ane sa a. Nou vin fè yon ti pale avèk li. Se pral vrèman yon bèl, yon bèl moman. Rete gade videyo sa a jouk rive nan fen paske gen anpil bèl pawòl ki pral di la. An pasan, si ou poko abòne, pwofite fè sa paske nou gen plizyè ti videyo konsa n ap pote pou ou. Mwen se Brévil Leguion Ingis Kessica. Mwen gen 19 an e mwen apèn tèmine avèk etid klasik mwen e trè byento mwen pral antre nan inivèsite. Kessica Brévil se yonn pami loreya nasyonal S4 ane sa a. Li t ap viv Gresye ak paran li, men apre atak nèg a zam yo sou Gresye, yo te oblije kite zòn nan pou vin rete Leyogàn. Sa ki te koz Kessica pa t menm gentan boukle sik S3 a. Li pa yon sekrè pou pèsonn, rezilta bakaloreya ane a se yon veritab katastwòf pou tèlman gen elèv ki pa reyisi. Men pou Kessica Brévil, se yon lòt reyalite. Ou ta menm gen lenpresyon li te mache ak tout panye l nan egzamen an pou tèlman l bwote pwen. Sou 1900, li fè yon total de 1632. Avan nou rantre nan manman koze a Kessica, ki pi gwo difikilte ou te rankontre sou chimen ou pandan tout pakou akademik ou? Mwen, m ka di se te moman kote mwen te abite nan komin Gresye e m te lekòl nan komin nan. Men malerezman, yon jou swa, papa m vin leve m, li vin di m degaje w, chèche aranje valiz ou, paske nou pap ka rete, bandi anvayi nou. Wi. E akoz de sa, lekòl m te oblije fèmen, m te vin pa ka al lekòl ankò, e malerezman m te vin pèdi rès ane lekòl la. M ka di m pa t fin boukle klas NS3 mwen. Ok. Waw, se pi gwo difikilte ou te. Wi. E kounye a, si nou prale nan sans kontrè a, se ki pi bèl moman ou viv pandan tout pakou akademik ou? M ka di se jou m te aprann ke mwen fè pati de loreya nasyonal yo. E tou, mwen se loreyat pou komin kote ke m abite an. M ka di sa, se youn nan pi bèl moman ke m te ka viv. E kounye a, kòman pwofesè w yo, direktè yo, zanmi w yo, kòman yo te reyaji lè yo te aprann se ou menm ki, ou se youn pami loreya nasyonal yo? Pou pwofesè yo, yo pa t vrèman montre ke nouvèl la te choke yo, paske yo te toujou atann yo a sa. Yo te toujou di ke mwen gen yon jimèl, yo te toujou di ke se mwen menm oubyen jimèl mwen oubyen nou toulède k ap loreyat pou komin nan, tou sa. Si sa rive fèt, se pa yon aza, yo menm yo te gentan wè l. Wi, m ka di sa. E nan ki matyè ou te pi fò? Nan ki matyè m te pi fò? Nan ekonomi, pi matematik. Oh, ekonomi avèk matematik. Gen sè Kessica ki se jimèl li ki la. E m t ap byen kontan li vin di nou tou kijan l te reyaji, kijan l te santi l lè l aprann jimèl li se youn pami loreya nasyonal yo. E ou kapab vini. Kijan nouvèl la te rive sou ou? Mwen te kontan pou li e mwen te atann mwen ak sa paske mwen te toujou kwè nan sè m. Mwen te konnen l t ap fè l. Ou te konnen l t ap fè l? Wi. E l rive fè l vre? Wi. E l te travay pou sa. Li te travay pou sa? Anpil. Waw. Èske gen yon fason ou te wè l avan sa, men apre rezilta a ou vin wè l yon lòt jan? Mwen kapab di wi. Avan, mwen kapab di ke li pa t vrèman kwè nan tèt li, e mwen te toujou la pou m te di l, li sipoze kwè nan tèt li, e apre li fin jwenn rezilta yo, li te wè m te gen rezon. Ok. Men, kijan ou wè tèt ou nan 10 an ankò? M ka di m wè m kòm yon gwo doktè k ap ede timoun, granmoun tou, jwenn swen gratis e k ap ede kominote m nan avanse. Si gen yon bagay nan sistèm edikatif nou an ou t ap renmen chanje, se kisa l t ap ye? Kisa l t ap ye? M ka di se metòd akayik yo. Si w gen yon konsèy ou t ap pote pou tout jèn k ap gad videyo sa a, se kisa l t ap ye? Konsèy mwen pou jèn yo se pou yo kontinye kwè nan tèt yo. Lè moun di yo, lè moun di yo p ap kapab fè tèl ou tèl choz, pou yo toujou di tèt yo ke mwen kapab e m ap rive fè l, menm jan mwen menm m fè l la. Mèsi avèk Bibliyotèk Rasin Lespwa, espesyalman Silas Bellevue ki te voye yon bèl kado pou Kessica Breville, loreat nou an. E sa se kado pou Kessica, se Bibliyotèk Rasin Lespwa, espesyalman Silas Bellevue ki voye l pou ou. N ap di Bibliyotèk Rasin Lespwa mèsi e Kessica, se pou ou. Merci beaucoup. Merci à Bibliothèque Racine L'espoir. Mèsi a ou menm tou. Jèn tankou l yo, yo merite anpil, anpil ankourajman. Yo merite anpil, anpil ankadreman. Mèsi paske w te pran san w, ou te pran tan w pou w gade tout videyo a. Kite m di Bibliyotèk Rasin Lespwa, spesyalman Silas Bellevue, yon gwo mèsi tou ki te pèmèt nou te ofri loreyat la yon bèl kado. Si w potko abòne, se moman an pou w fè l, paske se sou platfòm sa a n ap jwenn videyo sa yo sèlman. An pasan, se te Ronel Joseph. N ap kwaze nan yon lòt videyo.